Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa pral depann de lè wap gade videyo sa. Nan videyo jodi a nou vin moutre w kijan pou kapab enpeche moun mete w sou gwoup WhatsApp. Souvan, moun nan konn gen kontak ou, li pa menm rekonèt ou, li pran w, li nèk fouye w nan yon gwoup san l pa mande w pèmisyon. Enben jodi a, Fortech Haitian vin rezoud pwoblèm sa. Si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, bay videyo a yon like epi peze ti klòch notifikasyon an pou ka resevwa tout videyo nap lage yo. Si w ta renmen konnen kijan pou enpeche moun mete w nan gwoup WhatsApp, ret branche nap tounen. Mèsi guys dèske ou te rete konekte ansanm avèk nou sou chanèl la. Premye bagay ou prale sou WhatsApp. Lè ou rive sou WhatsApp, ou prale nan 3 ti pwen ki anlè a. Apre sa, ou prale nan Settings. Lè ou rive nan Settings, ou prale nan Account. Lè ou rive nan Account, ou prale nan Privacy. Lè ou rive nan Privacy, w ap desann anba. W ap klike sou Group. Si e te bay tout moun, w ap klike sou Everyone. Si e te bay kontak ou, w ap klike sou My Contact. Si se te pèsòn, w ap klike sou Nobody. Apre sa, ou peze Done. Mèsi guys dèske ou te rete branche ansanm avèk nou jiskaske videyo a fini. M ap mande w, si w poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon. Bay videyo a yon like, n ap tounen nan yon lòt videyo.